Anpil moun ap poze tèt yo kesyon pou yon seri de gwo pwomès nouvo prezidan Lèzetazini pral genyen an, li menm li fè an favè imigran yo. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske tout pawòl sa yo, èske se pa yon kaponnay? Anpil moun toujou ap poze tèt yo kesyon paske yo an dout, paske se premyè prezidan Etazini li menm li pral genyen ki fè tout pwomès sa yo ki an favè imigran konsa, anpil moun pa janm kwè si tout bagay sa yo prezidan li menm li fè konnen an, èske se yon seri de pwomès ki pral akonpli vrèman vre? Paske tout moun konnen, peyi Lèzetazini se youn nan peyi, e malgre anpil moun nou poko vwayaje nan peyi Etazini, men nan fason ke peyi a ke li menm li a, se pa yon peyi ki bannal jan tout moun panse l la. Rete la, nou pral esplike w. Bonjou, bonswa entènèt. Depandamman de ki kote ou ye, nan kilè ou pral gade videyo sa, nou salye w. Nou di w mèsi tou ou menm ki ede nou pataje videyo yo, ki kontinye ap abòne w ansanm avèk chanèl la. Nou di w yon gwo mèsi. Donk ou menm tou ki fèk tonbe sou chanèl sa, Nou ap envite w, piga w neglije fè sa. Kontinye pou abòne w ansanm avèk chanèl la. Donk, ede nou pataje videyo yo pou rann chanèl la li menm li touche plis moun. Jan ke nou di l deja, nouvo prezidan sa Lèzetazini li menm ki pral kòmanse travay li le 20 janvye ki ap vini la, Li deja fè konnen ke le jou ou nan premyè 100 jou sa li menm li genyen l pral pase sou pouvwa, li pwomèt ke pou li kòmanse fè imigran rantre nan peyi a, e non sèlman fè imigran rantre nan peyi a, donk gen anpil bagay prezidan Donald Trump li menm li te fèmen epi li menm li pral ouvri yo. Genyen yon sou zafè jaden, jan anpil moun konnen l deja, gen anpil nan nou ki gen pwòch nou, donk ki te rantre nan peyi Lèzetazini avèk bagay sa, sou zafè jaden ki te konn genyen, anpil moun te konn al patisipe, donk sou prezidan Obama. Ebyen prezidan Donald Trump li menm, se youn nan prezidan ki te vin arive fèmen tout bagay sa yo, Ebyen daprè pwopozisyon prezidan Joe Biden li menm li fè, li fè konnen tout bagay sa yo, yo pral ouvri, li pral bay yon seri de moun viza pou moun sa yo menm chak lè ki gen jaden, donk moun sa yo kapab gen viza pou yo kapab vini, vin rekolte, epi aprè sa, lè pa gen sa ankò, y ap gen posiblite lè sa pou yo retounen, epi chak lè gen jaden, y ap gen posiblite pou yo rele yo. E anpil moun, li pale de sa tou, anpil moun, donk, prezidan Donald Trump li menm li te retounen yo ki ap viv nan pati nò Meksik la. Donk, li te fè moun sa yo lè yo te rantre presizeman nan yon fwontyè nan Meksik ki rele Tijuana. Donk, anpil moun sa yo te rantre nan fwontyè a, ebyen, li te fè moun sa yo pran, resevwa tout dosye moun sa yo, epi apre sa, li te fè moun yo retounen Meksik pou moun sa yo al tann azil yo. Si azil la bon, donk y ap rele yo. Si azil la pa bon, donk moun sa yo, yo pa kalifye, yo pa elijib pou yo rantre nan peyi a. Ebyen, daprè pwomès nouvo prezidan sa a Lèzetazini pral gen an li menm li fè, li fè konnen li panse ansanm avèk jan de moun sa yo. E li pale tou donk sou yon zafè, yon seri de moun sou prezidan Donald Trump, yon seri de timoun, donk yo te kenbe yo nan peyi a epi yo te depòte paran yo. Donk li pale sou tout dosye sa yo tou. Donk se youn nan prezidan ki panche sou zafè imigran anpil anpil. E sou prezidan sa, se premyè prezidan donk ki pral genyen yon fanm nwa, donk yon imigran, pitit imigran, manman imigran, papa imigran, donk ki pral patisipe nan Mezon Blanch, ki pral travay ansanm avèk prezidan Joe Biden. Donk, anpil moun la ap poze tèt yo kesyon, èske tout pwomès sa yo se yon seri de pwomès ki ap rive òganize tout bon vre? Donk, anpil moun ap kontinye poze tèt yo kesyon, èske se yon bagay serye? Donk, nou pa ka di wi, nou menm nou pa kapab di non tou, men nòmalman, donk, anpil pwomès, donk, nouvo prezidan Lèzetazini an li menm li fè an favè imigran, chers amis. Donk, se nan kontèks sa tou, prezidan Venezuela a, ki se Nicolas Maduro, li menm li manifeste kontantman li, donk pou viktwa sa, peyi Lèzetazini li menm li genyen an. Donk, depi nan premyè lè eleksyon an te fin fèt la, prezidan Nicolas Maduro li menm li te manifeste kontantman li. Donk, ebyen, donk, nan menm tan tou, nouvo prezidan sa Lèzetazini li menm li genyen an, li deja pale ke li pral rantre an tout kominikasyon ansanm avèk prezidan sa a, donk pou li kapab leve anbago sa a, donk prezidan Donald Trump li menm li te mete peyi Venezuela. Anpil peyi an Ewop tou, donk manifeste kontantman yo pou nouvo prezidan sa paske donk prezidan Donald Trump li menm li te mete anpil sanksyon, li te vin dejenere bagay yo anpil peyi donk ki te an akò ansanm avèk peyi Lèzetazini. E nòmalman, fason ke nouvo prezidan sa li menm li wè bagay yo, li panche yon lòt fason. E li pa t pran tan tou pou li te fè konnen ke nan deklarasyon li te kontinye fè, pou li fè konnen ke peyi Lèzetazini pral travay an kolaborasyon ansanm avèk tout peyi yo, e li te fè konnen tou, donk kèlkeswa imigran ki rantre nan peyi Lèzetazini, depi w jwenn mwayen ke ou rantre, depi se pa yon bagay ki grav ou fè, ou pa rantre nan yon seri de dosye, donk ki pou mete peyi a an je li menm, donk piske ou vini, se travay ou vin chèche, se refij ou vin chèche, ebyen p ap gen nan oken ka, oken posibilite donk pou yo depòte w nan peyi a. Donk se sa prezidan Joe Biden li menm li fè konnen. Donk nan sans lan, anpil imigran, donk presizeman ki ap viv nan peyi Lèzetazini, donk te manifeste kontantman yo vè ansanm avèk nouvo prezidan sa Lèzetazini li menm li pral genyen an. Donk yo te pale tou, yo te fè konnen se premye prezidan Etazini li menm li pral genyen ki panche sou dosye imigran konsa. Donk pèsòn moun pa konnen egzakteman si tout sa ke prezidan li menm li di a, èske se yon seri de bagay ki pral òganize vre. Men nòmalman, li pale anpil osijè de imigran. Nou menm n ap toujou di w chers amis, toujou rete la, rete konekte ansanm avèk nou, kèlkeswa enfòmasyon ki tonbe, nou menm nou la pou nou pote enfòmasyon yo ba ou jan ke nou di w deja. Nou pa fè enfòmasyon, men nou la pou nou pote enfòmasyon ke nou jwenn, nou pote ba ou chers amis. Se sa k fè n ap toujou envite w, pwofite w, abone w ansanm avèk chanèl la. Donk nan sans lan, dekwa de kèlkeswa enfòmasyon ki tonbe, YouTube li menm l ap voye yon notifikasyon ba ou. Donk w ap gen posibilite pou w resevwa notifikasyon chak fwa ke nou pibliye yon nouvo videyo, chers amis. Donk nou ap remèsye w ou menm ki te prete nou atansyon, ki te pran tout tan ou. pou w te gade ti videyo sa. Nou di w mèsi. Donk, nou di w si ke ou rive la, se paske ou t ap swiv videyo, se paske pawòl yo te enterese w. Nou di w mèsi yon lòt fwa ankò, chers amis. Donk, n ap envite w ede nou pataje videyo yo pou rann ke chanèl la li menm li touche plis moun. Nou di w mèsi. Donk, sa ke nou rete pou nou di w, nou ap pale trè pwochènman nan yon lòt videyo. Bye bye.